fò gen frè. E bon, pa pran byè, baz. Ba ti dam nan al poze, lè ti la vizite ap pull up, ou konn bagay yo. E ban m di w men, ou konnen baz, si nèg yo rele Stanley sa te la baz, sa te gentan fini la. Ah, ou konnen nèg ki renmen fanm. Madanm li gen afè fek avè l tou wi frè, ou pa janm konnen non baz. E se pa pwoposyon renmen fanm nan tou non mafya. Ki pa pwoposyon? Ok, ba w. Non baz, mwen menm pa konnen la, mwen menm si sa la pa ta ret la, bay Stanley t ap gentan fin devalorize l la. On bay nimewo telefòn misye sa pou pa rele misye. M pa gen telefòn sou mwen la men ou konnen m pa gen telefòn sou mwen la m te gentan di telefòn mwen ap pran yon ti bagay yon jan wap fè wap fè sa la. Men kanmenm fò misye rive nan baz. Wi men pa gen cho mwen ou konnen depi misye rive nan baz si w ta bay misye yon kòl m ta. Baby H. Frè, mwen fè sa wi cheri, mwen pa kontan nèg yo nan baz la, mwen kontan nèg yo fè yon ba. Enben cheri, ou konnen, pa mize paske ou konnen m avèk timoun yo la pou kont mwen anndan kay la. Mwen konprann li, kòman si m ap fè yon. Enben ok. Tande gason, m ale tande. M ap vin tande. M ap vin anba tande, m ap vin tande. Enben ok, dakò. Ok, dakò. D46. Dènye tan, n ap viv nan dènye tan. Lè m ap gade kounya, n ap viv nan. Mesye konnen nou fè konnen apa. Eh monchè, m ap pran respè pou m fè respè. N ap pran byen nou pa rele m bagay sa yo. Ah, kounya m sou mwen la, frè. Sou non m, m kounya m sou la, bon, sa la. Ah, monchè. Bon, sa la. Ou pa konn sa. Eh, m gentan di, m gentan di, frè, sou la, sa gentan fini, men. Monchè, w konn m pa pa la, monchè. Sa k sou la, man, sa k rele, sa k rele. Ou konn m poze, ti moun sa vini, monchè, m just desann avèk, ou konprann? Mwen, m gentan di madanm ou gen dwa kenbe la, ou ke sa menm di nan mouda fanm ou ye. Ki madanm sa, nèg? Gade, m te pran m fè fanm lakay la, nèg. M bezwen vin nan baz, m vin nan baz menm. Ya, se pa yo sa ye. Misye ap fè kòb. Pa twò riske, paske yo pa kite. Bon, se anlè, m anlè, monchè, m ap bat djòl, li konn li toujou renmen bat djòl li. E nan anlè a, bagay sa yo. Ki mirak? Ki mirak ki pa swiv ou la? Bay moun fanm sa se moun ki vin kraze w la, epi. Kraze djòl mwen, yo toujou kraze mwen menm. Chè frè. Mwen menm, monchè, mesye. Sa se moun ki ka vin pran, ki ka vin, ou konn fanm sa se moun ki sa vin pran a zam la, oubyen vin pran a baton la pou l fann tèt ou, wi. Monchè, a konnya, monchè, mwen menm, manzè. A ti moun nan men, dem di manzè, a goch. A goch. Alò, wè, ala manzè gen pou l fè yon aksyon prezans pou mwen, pou mwen, pou mwen, pou mwen, lè m mouri. Yo, lè m fin, m di, wè, lè m poze, m di, lè m poze nan salon an. M di manzè konsa. Hey, manje m vle kounya. E di, kouman m manje papi? Manje sèl kòdenn jodi a. Ret la, ret la, ma, eh, Blood. Misye genlè pa konnen ke, si, misye genlè pa konnen ke yo pa sipoze kòmsi. Yo pa sipoze kòmsi pou ta di w ke pou pa bat fanm isi, ou gentan konnen lapolis ap arete w baz. Ya ap arete. Ya lapolis ap arete w. Ou konn bagay yo. Adonde. Nan dènye tan, dènye tan, n ap viv nan dènye tan. Si lè di bagay sa, ou, yo mafya. Mesye, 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 tanm, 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 mesye. Sa manzè, sa manzè pa kaka, mesye. M pa di w manzè gentan ap rive w. Yo, sa gen, sa gen lè di non. Alo. M te nan kay la plede rele m bagay sa yo. Dat sa w chita w al nan baz lan w di m w ap vini w poko janm ka vini la toujou. Ti moun lakay la bagay sa yo oh. Ti moun nan, tanm di w men, kiyès ki kay la ankò? Sa w di m la, e veso w p ap vin lave yo? Depi maten w kite m la avèk timoun yo la, men lòt la kole nan kò m nan l ap pede rele hi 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 hi, epi tou w chita nan baz la toujou. Manzè, poze non defwa mwen. Depi wè m nan baz, m di w bagay, depi wè m nan baz, pa rele m, m ap distrè m la ak nèg yo, pa rele m. Ou konprann? Enben oke. Mwen m konnen w ap vin lave veso yo. Vin lave veso yo pou mwen silvouplè. Vin pran la baton. Ala, ala, poze non. Ala lè se fanm k ap okipe vagabon. Poze tande. Poze, m ap distrè m nan baz la, la poze m. Pa rele m nan telefòn, pa rele m. Tchaw. Enben oke, nou pral wè sa. Gadon fanm sa mafya. Ey, chan bay fanm kesyon non lavi. Si manzè vin pou la, oh, pa ka ba l kou. Oh, pa ka ba l kou. Chèf. Mesye poze, mesye, èske ou poze, nou E Ayiti bagay sa, bagay. Lòy, al chache kote w m te met baton an pou mwen silvouplè. Pran baton an mwen. Vini matant. Mèsi pitit mwen, men fè yon ti kout kenbe Edge pou mwen m ap vini kounya. Ok matant. Tann mwen la tande timoun, m ap vini. Jodi a m ap resi konn si se pa mwen menm ki kòmande nan kay la. gen plis krim e vin gen plis abominasyon. Se chwa w a mesye les vodouyizan, sa w kwè nan slam. Se chwa w kwè nan bibou, kwè nan mouchwa, sa w kwè nan zam. Sa k gen plis vle gen pi plis mond lan santi pi mal. Sa w vin fè la? Sa w vin? Ki peyi sa? Ki sa w vin fè la? Sa w vin fè la? E pa la m te kite w, sa w vin fè la? Sa m fè la? Kòman m te rele avè sa? E ou pa ka ba l kou, papa. E ou pa ka ba l kou. Ade, m ka fè m kaka sa. Kòman sa? Moun pran kou. Kite manman w al chita nan baz ou. Mache. Rantre, rantre, rantre. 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 Depi maten m t ap tann ou, w ap chita nan baz la, m pa menm men veso kite la pou lave. Fout, fout lave veso. Lave veso m pa kase tèt mwen. Lave yo. M sove kite kay la tou. Lè m sove kite kay la, fè m rezi. Depi nou pran, nan pran nèg, nou pran se nèg ki timoun nan bagay sa yo. E pa, kanpe la toujou, oh, esklav m ye. Sa m chè, kanpe la pou m wè lè w ap fin lave veso yo, pou m wè kijan w ap lave yo, si w byen lave yo, si e pa ban m pa chiman. Ebyen mwen se yon ti bòdò menm, nèg menm ti bòdò m ye, se m ye pou ou. M pa bezwen konnen nèg mwen ye, depi nan moman karantèn nan lè w pa itil mwen anyen, sèl chita manje, pou w ap travay chita manje, manje m nan kay la pou granmesi, itil mwen yon bagay jodi a. Ok, pwofite m. Ou gen pou pa touye m ankò. Anfen m pa nan kraze tèt ou. Jou w wè ou desann anba nan baz la anba, ou pa lave veso sa yo pou mwen. Mwen menm mwen nan dezòd nèt. Anviwònman se sa k antoure n, ou konnen k fòme li. Globalman, si w ap analize, w ap wè nou gen menm dwa. Sosyalman, fòk gen respè youn pou lòt an swivi lalwa. Moun nan.